Bonswa mezanmi, kòman nou ye? Mwen pral fè yon prank sou madanm mwen aswè a. Ou kap remake m sot travay. Sa se kle machin mwen m avèk rantre. Men abitid lè m konn rantre a, m ap antre nan yon lòt lè. Li gentan kouche wi. Li gentan kouche, mwen la m pral rele l. Lè l vini, m pral fè yon prank sou li. Men se yon prank move move. Djouna! Djoun! Ou gentan dòmi? Ou dòmi ou non? Bon, ou vini m te dòmi. Kote w te pase kounye a papa m nan? E lè sa w sot travay? Monchè, e pa fòt mwen, m te gen kèk bagay m ap regle nan jounen an. Se sa k fè w wè m pran ti tan. E pa fòt mwen, mwen sa w konprann sa kanmenm, ou konprann. Sa t ap regle. Bon, lè fini m ap kraze telefòn ou. M te gen. Ou pa janm reponn. M te gen papye sa yo, papye sa yo m te regle. Kounye a la sa k fè mwen pran ti tan, m te pase nan federal. Ou t ap regle papye nan federal. Ou vin la a midi w manje w ale. Ou t ap di m konsa ke ou ap pase nan federal, w ap pase fè yon bagay, lè fini m ap plede rele w, ou pa janm pran telefòn nan. Te mete sou silans, paske lè m ap travay m te mete sou silans. M te mete sou silans epi Sa pa vin a ide, dizon mye pou m ka etire l, m travay sou silans, se sa k wè yo rete, epi lè m rive nan federal la. E sa w t ap regle nan federal sa? E, enben chita non. Fò m ta chita vre, paske ki lè l ye la kounya? Men tou de timoun yo gentan dòmi menm. M te vin ti blokis tou. M te vin ti blokis tou, se sa k fè wè m pa ka rive menm lè m rive nan federal. Bon, e, Ou pa wè m pa gen pwoblèm. Nou pral ret poze. Mwen la m toujou di depi w gen pou bay. Ok. Depi w gen depi w bay, bay ak moun ki merite, moun ki nan nesesite. Sa k pase mwen, ou konnen m pa vin isit la, m pa vin sou rezidans mwen an. Kòmsi m se rezidans m te pran, m te chèche pou men m ka bay plizyè moun rezidans. Kounye a m te rele ajans lan, ajans lan di m ke ou gen pwogram pou antre moun isit lan. La yo di m konsa moun yo ka rantre se pitit, manman, papa, frè, sè, epi madanm. Men mwen gen demwazèl, ou gen demwazèl la sa? Kiyès? Demwazèl la fè twazyèm Tigwav la. Kounye a la mwen, m te pase nan federal, m te wè paske li marye, li gen 2 timoun, papa timoun yo mouri. Wi m fè w te banm istwa sa deja. Kounye a la, w ap wè, m pa ka rezidans ou an, menm di sa, menm di m pa t menm rezidans ou an. Sosyal ou, m ta te pase avè l. Kounye a la, sa m ta te vin fè? M te pase nan federal, m wè si m te ka fè yon bagay pou li, paske lè mwen di timoun nan peyi tankou Ayiti l ap viv, li pa gen mari avè l. Ou konprann sa m di w la, bagay yon ti jan difisil. Tankou kisa ou te anvi fè pou li? Tankou sa m te vle fè pou li. Etan done ou te vin sou rezidans pa w. Nou marye se vre, men ou te vin sou rezidans pa w la. Kounye a sa m t ap tante fè pou li, m t ap tante, men ou konnen nan sistèm isi a, ou konnen marye. Papa avèk timoun yo. Epi avèk ou, epi bay yo tradui tou. Ou konnen moun ki fè tradiktè, tradiktè la se yon moun ki otorize pa federal, imedyatman l tradi ak maryaj la pou lè w sot Ayiti avè l, federal tou konnen w marye. Kounye a la, m pase nan federal pou m wè, pou mwen gon bagay ou ka fè nan federal, kòm se yon bagay ki rele ak konkibinaj ou ka fè pou moun nan, lè l ann Ayiti, kòmsi pa egzanp, ou ka marye isi wi, Kòmsi ou fè lòs sou yon biznis se pa de moun ap peye m. Men se mwen vle sa pou li paske ou konnen tifi a gen 2 timoun an Ayiti, mari l mouri, lè li ekri m pa la li di ba yo pa bon pou li. U t ap antre l, men sa w vle di. Wi, m t ap wè, m t ap wè si m antre l, men sa m t ap fè. Sa w gen? Non, ou wè, ou menm k ap fè m ri wi. Kòman pou Ou t ap antre l? M t ap antre l. Ki bò? Isi. Kounye a la mwen, lè m rive federal di m konsa, e fò w al anba pou al siyen, fò w al siyen ak divòs la. Epi apre sa, afè ba yo w ap Ey, w ap fè m pede, kòman m al siyen ak divòs la? Ak divòs a ki moun? Se pa divòs w ap divòse avè m vre. Kòmsi n ap fè l yon jan kòmsi m ka pran tifi a. Ey kòmsi m te ka vin sou te gon frè Ayiti tou. Ah, w ap tou pran l pou madanm ou. Kòmsi w ap vin avè l isit, w ap tou pran l pou madanm ou paske w te renmen avè l deja depi w ap antre l e madanm ou bezwen. W ap pran pou madanm nan. W ap pran l pou madanm ou e antre w ap antre l. Si m te vle pran pou madanm mwen, m t ap antre l, m t ap antre l lè w te Ayiti a, e bon gran gwo. Si m di w m ap fè yon bagay pou mwen, m pa ka di w konsa m antre l pou madanm. Non, men w ka toujou pran l pou madanm ou, si w wè mari l mouri, kè w fè w mal pou li, ou anvi fè yon bagay. bagay. Tou pran nou tou antre kò madanm ou. Kòm si se ou menm ki yon afè menaj ki nan difikilte. Ou pa bezwen menm di sa. Non, bon, ou pa bezwen menm di sa. Bon, m pa bon di sa paske ou se mwen ki premye menaj ou. M pa wè w la avèk sa. Non, menm si sa, menm si ou te, ou pa t premye menaj mwen, ou pa t ap dakò. Sa fè m pa t ap dakò. M konnen w pa t ap dakò. Bon, sa se opinyon pa w. E ban m fini sa nan. Kounye a la, ou ban m papye sa a. Papye sa a se bagay ki gen kat lopital ou. Sa a se premye paj paspò. Non, sa se rezidans ou an. Kopi rezidans ou an. Epi sa a se. Papye sa a pou m siyen? Non, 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 kòm ou cho konsa. Sa se kanè travay ou a. Non, fò m cho paske se pou antre, m ap siyen rapid pou antre ansyen menaj ou. Apre sa, sa se premye paj paspò a, yo mande m. M pa t gen lechwa fòk mwen te fè kopi yo. Epi sa se papye yo voye pou siyen an, papye sa. Yo tout voye pou siyen yo. Kounye a mwen m siyen, m siyen pati pa m lan. Kounye a fi a mande. E m ap tou siyen. Non, tann non. Ban m al pran plim, ban m chache yon plim m ka siyen. M ap tou siyen, ou konnen mwen m pa gen pwoblèm. Depi ou wè ou bezwen pou m siyen la, men plim ou m ap siyen. Kounye a la, yo mande pou. Pou m siyen. Pou siyen la. Pou m ka siyen divòs la. Se pa kòmsi divòs li ye nan yon sans non. Se jis kòmsi pou m ka montre moun yo m pa marye, epi pou m ka rann demwazèl la yon sèvis. E lè l antre, kote w ap mete l? Li gon frè l nan yon lòt vil, nan yon lòt state. Sao Paulo, frè a, m gentan pale avèk frè a, m di frè a sa, frè a di m li trè byen pase, frè a pa gen sipò, frè a pa gen sipò, etan done mwen menm, mwen gen kay isi, m gen machin, tout sa bagay sa yo, epi ou wè m travay, se pwofesyonèl mwen ye, kounye a yo ban m aksè, m ka antre moun. Kounye a la frè a di konsa, si m te ka fè sa pou li, epi m di pa gen pwoblèm, men lè l ap vini, m pa menm bezwen kote l ye menm. Ah oh, oh, ou te ka fè l vin isi a, wi, paske ou gen 3 chanm a dòmi, nou nan yon chanm, Junior nan yon chanm, gen yon chanm ki vid ki tou gen kabann ladan l. Ou te ka fè l vin isi a? M pa t ap gen pwoblèm pou l vini non, si w te vle. Sa w serye? Oh. Bon, moun nan gen frè l la, pa sa, ok. Bon, ann ale, anvan n rive pi lwen, sa se papye yo di pou siyen yo. W ap siyen la konsa, w ap met non w, epi apre sa, sa se papye yo voye, kòmsi pou yo kòmsi yo ba w, yo notifye w pou di w konsa men sa m fè jodi a. Kounye a la apre sa, m pa konnen nan semèn lendi a, ou pral nan federal pou w ka Pou w ka ale siyen definitivman sou entènèt, kòmsi pou w ka, kòmsi sa e papye yo voye ba ou, men ou prale fizikman. Paske gen de jan w siyen. Yo ka voye papye a ba w siyen, m te di w gen timoun pa ka deplase kounye a, yo voye papye sa ba w siyen, men yo di m fòk w ale a prezans ou, pou w ka siyen an, epi aprè sa pou w ka ban, kounye a yo pral fè yon ak ki rele ak konkibinaj pou mwen, epi m ap voye l anbasad la. Anbasad isit la. Apre sa m ap voye sa k rele, m ap voye sosyal mwen tou. Epi apre sa, lè m fin voye tout bagay yo, epi kounye a la, fò w ede moun. Fò w ede nan lavi, tout tan w ka ede moun, ede moun. Se konsa l ye. Menm mwen, m ap ede l. Oh! Kòman w fè la? M ap ede l, li pa ede m. E mwen ti papye yo. E tou, e tou ban m ede l. Pa yon tenten. E tou ban m ede l. Nou gen yon mòd depi nou wè moun nan saj, nou panse nou ka fè nenpòt bagay ki pa bon. Sa w fè la? Kòman sa m fè la? Sa m te fè? Kòman w M t ap siyen papye yo byen saj, mwen wè m pran plim, m pral siyen papye, pa vre? E pa sa w bezwen men m siyen yo pou ou. Men yo. M siyen yo. E pa siyen w bezwen m siyen yo, m siyen yo pou ou. M siyen yo. M siyen yo. Nou gon mòd depi nou wè moun saj, moun nan dous ansanm avè nou, nou pranl pou nou fèl nenpòt bagay. Pa kote m Mwen menm, mwen menm si m te gon mennaj Ayiti m te di w konsa wi map map antrel, map antrel ou tap aksepte m antrel. M vin poko menm manje menm. M bo sa non sèl. Anben e pa w manje, e pa nan federal ou t ale. Ah enben m bo aswè a wi. Ebyen son prank m ta pran aswè a m pran. Timoun m pran l aswè a. M pran l. M pran l e m tèlman pran l m pran l twòp. Kounye a la zen pete. Ou pral tande koze la. M pran l aswè a. M pran w. M pran w. Epitou, epitou ki mòd prank sa? M pran w. Ki mòd prank sa? Ase m ase m fè prank. Ki mòd prank sa? M pran l, m pran l. Men zen aswè a m pran l. Yè swa l fè m yon travay, li di m konsa l pral travay moun se vre. Mwen menm ap fè m, yo ap te timoun nan menm, move kon epong. Aswè a m pran l tou, mwen mèt li prank lan. E konsa pou kou pou kou, Bondye ri. Epi sa w tande a la a, biw.